Sa va louwe, sa va louwe, sa va louwe. Kouman nou ye? Se Toya. Nou gen yon bòn nouvèl pou nou. Moun yo, nou konnen ke nou lanse non kanpay sou koze kochon e pou nou retounen avèk koze kochon, e nou konnen yo te itilize kochon pou yo te kraze nou ekonomikman, sosyalman, politikman. Epi nou menm nou di non, nou dwe retounen avèk sa kèlkanswa jan sa ye. Pandan ke nou t ap mennen kanpay sa atravè rezo yo tou, non senpman n ap poze aksyon, men tou nou t ap mennen kanpay la atravè rezo yo, sa arive enspire lòt konpatriyòt. E nan enspire lòt konpatriyòt, genyen ki al tante fè de seri de bagay, fè ti pòchri tou. Youn nan konsèy ke m ap ban nou ki enspire pa mwen menm oubyen ki vle fè menm jan avè m, dayè se moun pou n jwenn, se ak moun pou n kolabore. Men anvan ke n kolabore avèk moun yo, gon travay ki pou fèt. Ou pa nan poze moun nan kesyon si l s on bon moun. Enèji moun nan dwe kapab endike w kilès ke l ye. Paske mwen menm m pa ka konprann kòman yon moun fè gen mal, kòman yon moun fè malere l malerèz, li gon fado malere malerèz sou do l, epi l pa gen wi ak non, li pa gen mo donè, li pa respekte tèt li. Ok. Malerezman, konpatriyòt sa li menm te eseye, bon, gwoup de konpatriyòt yo te eseye fè yon pòchri, malerezman, sa pa kenbe. Men lè li te kontakte mwen pou m te ede l vann kochon yo, li te di m kochon yo nan reparasyon pou l wè si l kapab vann. Epi, lè l di m sa, mwen t al pale sa avèk King Distribution, paske li te vle envesti plis kochon pou li wè kòman m te ka retire enpe pwoblèm. Ebyen, nou genyen King Distribution la a ki ajoute, nou pral wè kochon yo ansanm avè m wi, ki ajoute 4 manman kochon, 2 tiri. Sa vle di moun mwen te dwe kochon yo, m te mete yo jis 2027 yo. Sa vle di m ap kapab kòmanse ka ranbouse plis moun ke posib. Mèsi bokou, menm si se yon envestisman Gaston King Distribution fè, men kanmenm mwen santi m kontan paske tank m ka retire enpe moun sou mwen kòm dèt, li pi bon pou mwen. Nou konnen se pa pwojè koze kochon an ye, se moun yo sipòte nou avèk lajan, nou menm n ap ranbouse avèk kochon. Se pa t konsa l te ye avan. Avan, lè pòchri a, ti pòchri a ki an te fèt la, m te met nan tèt mwen, chak ane pou n chwazi 2 òganizasyon pou n ba yo chak 7 kochon pou yo kòmanse yon pòchri. San lajan. Lesansyèl, y ap pran swen yo, y ap leve yo de manyè natirèl. Men malerezman, nou vin rive nan kafou kote ke nou pa gen sipò. Nou pa gen sipò, kòmsi mwen menm m panse gwoup de moun ki te kontan renmen travay la t ap toujou kanpe. Enben nou di, men chak ane, n ap chwazi 2 òganizasyon, yo chak ap gen 7 kochon pou yo kòmanse. Men lè n gade nou wè nou poukont nou, nou di, a, nou oblije chanje bagay la paske nou te bezwen espas pou n te elaji pòchri, pou n te fè plis kochon, tou sa. Ebyen, nou di moun yo, sipòte avèk lajan, nou menm n ap ranbouse w avèk kochon. Se sa k fè nou vin kòmanse gen dèt kochon. Ok, kounye a, n ap gade ansanm avè m. Dezole moun yo pou ekleraj la paske yo, bèt yo te parèt nan ta. Yo te parèt nan ta, men nou te arive resevwa yo kanmenm. Kapab ap gade la, se lakou 220 an. Ede m remèsye King Distribution wi moun yo. Si w bezwen materyo de konstriksyon, al pran l nan King Distribution. Pran l ladan l paske franchman, gen sipòtè pase sipòtè wi. Mèsi bokou King Distribution. Sensèman m kontan. N ap gade, n ap gade. Gen anpil gason nan lakou a. Vwala. M pa konnen si nou wè yo byen, men lesansyèl, m te vle chak sa m fè, nou konnen m ap toujou pataje l piblikman, piblikman pou nou konnen, menm si m ap note, men nou dwe konnen, nou dwe wè tout bagay. Se domaj ke pa gen ase dekleraj pou sa. Pa bliye rete sou paj YouTube la moun yo. Tout videyo n ap genyen pou n fè konsènan travay la, yo pral sou paj YouTube la dirèkteman. Yo pral sou paj YouTube la dirèkteman. La m te oblije rele nègès la pou m te montre l, paske m fè afè m klè mwen menm. Pou m te montre l kochon yo ki rive. Ok, fò n gade ansanm avè m, paske m di nou, King Distribution envesti kenenpòt 4 manman kochon, 2 tiri, sa vle di n ap gen 6 la k pral fè pitit. 4 manman, 2 tiri. Imajine w la, m gen 4 manman la, 2 tiri, mè di w pa ane, yo chak fè 2 pòte, 2 pòte, sa vle di 2027, m ap prèske ka ranbouse tout moun. Wi. Prèske, gen bebe ladan yo tou, gen bebe. Ok. Gen bebe yo e mwen pou m al eseye repare yo. Mezanmi moun yo, moun yo, moun yo, ann eseye gen mo donè, ann eseye gen wi avèk non. Yo souvan di nou nou pa ka met ansanm pou nou fonksyone. Konbit moun yo se transparans, konbit se konviksyon, konbit se mo donè, konbit se respekte pawòl ou, respekte tèt ou, konbit se konviksyon moun yo. Oh, mesye, oh, nou pa ka malere, malerèz pou nou gen de non. Ou pa ka malere, malerèz pou visye. Ou pa ka malere, malerèz pou ou pa respekte pawòl ou. Moun yo gentan gon fado sou do w deja. Se pa posib. Antouka, m panse gwoup la, m panse gwoup la kanmenm ap gen pou pale de koze kochon sa. Men moun yo m te oblije montre, m te oblije montre la se konte m ap konte, e m ap konte yo pou nou wè, m te oblije montre yo pou nou wè. Malerezman, malerezman, ekleraj la pa bon menm. M espere pwochèn fwa lè n antre nan lakou 220 an pou l klere! Klere, klere, kèlkeswa lè a. Pasyans, pasyans. M pa konnen si n ap wè bebe yo. Regleman pa gate zanmi, m vle nou wè tout bagay. M vle nou wè. M vle nou wè pou nègès la, pou gwoup la te wè sa m resevwa yo. Vwala, vwala. Merci beaucoup King Distribution. Moun yo, si nou bezwen kontakte n sou 44 97 03 70, pa kite pèsòn moun ekri nou an prive e sitou abòne avèk YouTube la. Merci beaucoup, se te Toya.